Men kèk nouvo bagay ki fèk vini sou WhatsApp e k ap itil ou. Hi guys! Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl Money Fasil la. Nan videyo sa, nou pote kèk bagay ki fèk vini sou WhatsApp e k ap itil ou. Avan tou, si w poko abòne a chanèl la, pa bliye pou fè sa pou ka ankouraje nou pote plis videyo pou ou. Ann ale pou n al kòmanse videyo a. Imajine w ta renmen kreye yon videyo pou poste sou stati w. Egzanp, w ap klike sou ti bouton sa la, se li menm yo fèk ajoute a, sou li. Klike sou li la, w ap gade la, w ap wè, ou ka ajoute filtè, ou ka ajoute efè e chanje background kote w ap fè videyo a. Ou ka remake l la, non sou filtè a la. Si nou klike sou sa la, w ap wè li gen plizyè filtè, ou menm w ap chwazi ki koulè ki fè w byen an, ou ta renmen mete nan videyo w la. Imajine w ta renmen chanje background kote w ap fè videyo a. Sa se background nan, w ap klike sou background, w ap chwazi sa ki fè w byen an. Jan ke w kapab remake la, lè m chwazi premye background nan la, ou ka wè tout sa k parèt dèyè m yo parèt flou, yo pa parèt. Epi ou ka wè videyo a vin parèt pi bèl, jan ke w kapab remake l la. Li gen plizyè background, w ap chwazi sa w renmen an. On pakèt bèl background ou ka itilize pou fè videyo avè w byen fasil san ke ou pa bezwen itilize on lòt aplikasyon pou fè sa. Premye opsyon an se efè li ye. Ou ta renmen mete efè nan videyo w ap fè a. Premye opsyon an, ban m chwazi li, w ap wè. W ap remake l la, li gen plizyè, on pakèt efè ladan li. Sa se tout kalite efè nèg yo gen la, ou ka itilize. E si w ta renmen met on mikwo nan bouch ou pandan w ap fè videyo a, ou ka ajoute mikwo a pou fè videyo, si se chante w ap chante, pou moutre yon mikwo devan bouch ou, byen fasil. Prale pou dezyèm opsyon an. Ou prale nan paramèt WhatsApp la, w ap klike sou setting, pa m nan se an anglè li ye, epi ou prale nan chat. Jan ke w ap wè a la, lè w rive nan chat, w ap seleksyone pati sa, men ni voice message, men ni, epi w ap chwazi ki lang ou vle a. M chwazi anglè. Imajine w yon moun voye yon vwa ba ou an anglè, men kote w ye a gen bri, ou pa ka tande vwa a. Avèk opsyon sa ou seleksyone a, w ap klike sou vwa a, epi w ap chwazi premye opsyon an. Jan ke w kapab remake a la, w ap wè, sa moun nan voye ban mwen pa vwa. Si mwen yon kote ki gen bri, m pa ka tande vwa, m ap sèlman klike men m sou li, epi m chwazi premye opsyon an, epi m ap ka li sa moun nan di a, san ke m pa tande vwa. Se yon bèl bagay. Nou prale pou twazyèm opsyon an. Jan ke w ap gade a la, ou wè kote ki make family a, ki make zanmi an. M klike sou sa. Si w ta renmen fè yon gwoup moun, yon lis zanmi w genyen, ou ka ajoute yo la, oubyen kòlèg travay ou. Ban m pran yon egzanp avè nou. Ban m, jan ke sa make friends la, m ap eseye pran friend. Epi, lè w fin ajoute friends sa la, apre sa w ap klike sou add group. W ap chwazi zanmi w genyen yo. Pa egzanp, m ap pran kèk egzanp avè nou. M ajoute kèk zanmi m gen la ladan sa. Epi m klike, lè w fin ajoute kantite moun ou bezwen ajoute nan lis la, w ap klike sèlman klike sou add. Epi moun sa a ajoute, epi w ap klike sou done. E ou voye l ale. Kèlkeswa fwa ou bezwen vin sou zanmi sa yo la, w ap sèlman klike sou yo, epi w ap wè lis zanmi yo ap tou ajoute. Ban m klike sou all chat. Jan ke w kapab wè a la, jan w wè gwoup sa a, lè m klike sou family, ou wè zanmi, e w ap wè lis zanmi m ajoute ladann yo byen fasil. Se konsa ou ka fè yon lis moun, ou ajoute kantite moun ou vle ladann, apre sa, depi w klike sou anlè a la, ou parèt la, ou sèlman klike sou li, epi w ap ka ale nan lis la. Byen fasil. Te kontan pote videyo sa a pou ou. Pa bliye, si w poko abòne a chanèl la pou fè sa, pou ka ankouraje nou pote plis videyo pou ou. Chak nouvo bagay ki fèk vini, w ap jwenn yo la sou chanèl la. Nou kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.